Ay, salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francène Wantepool. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne. Pataje l, envite zanmi w fè menm jan tou. Se meyè fason ou kapab sipòte m si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Pa bliye kite yon pous ble epi kite avi pa ou nan yon kòmantè, sa ap fè m anpil, anpil plezi. Sijè jodi a, li pale konsènan de fanm k ap bwote dèyè do gason, ok? So, lè m di sa, mwen pa mete tout fanm ladan l paske m mete sa nan sistèm kòmsi fanm ti sistèm yo, konprann? Donk, medam, kòman li ye? Si w gen kont a mari w, ou nan zen ak mari w, ou pa bezwen tann lè l soti pou al chèche taksi oubyen kamyonèt pou vin bwote, ok? Epi tou gen yon seri de fanm ki pa menm chita travay ansanm avèk gason an. Yo vini yo jwenn gason an nan kay li tou meble, ok? Tou meble li menm kisa l fè? Li fè yon 2 mwa oubyen yon 2 zan oubyen yon 1 an avèk ou. Solèy la bwote kounye a li pase grapen li ranmase tout sa l te vin jwenn yo. Ou menm fanm ki konn fè sa, m ap mande w si se te gran frè w yon fanm te fè sa èske w t ap kontan? Ok? Si se te pitit ou yon fanm te fè sa èske w t ap kontan? So konsèy mwen pote pou ou jodi a, pa fè sa. Ou pa ret avèk moun nan ou pa vle l ankò, w ap kite moun nan, but tout sa w te jwenn li ansanm avèk, kite l avèk li. Li menm tou si se chwa l li dakò pou l ba w sa ki nan kay yo, ok. Bon li ka di w bon nou pa ansanm ankò, sa k nan kay yo mèt pran yo e pou yo ye ale avèk yo. Men ou menm fanm, lè w ap kite yon gason, ou pa t achte anyen ansanm avèk li, ou pa t ede l fè anyen, leve, ale. Sa se konsa mwen wè l, sa se konsa m konseye w li. Ki fè m di sa? Paske ase souvan nou konn kite avèk yon moun epi 2 zan pli ta ou kwaze moun sa. Epi konsa tou, ou konn kite avèk moun nan, ou te fè yon grimas, ok, demen maten ou vin kwaze li, donk ou vin soti pa ka defann tèt ou, paske sa w te vin, sa w te fè a, li kite yon enpak. Sa w te fè a, li kite yon vye imaj de ou. Ou konprann sa m di w? Epi tou, ou konn kite yon moun, w ale san bri san kont, epi alavni, ou vin pi byen plase ke moun sa a. Ou konprann sa m di w? Alavni, e kòman m te kapab di, stati w vin pi wo ke pa moun nan. Donk, ou imajine w si w te fè yon makak pandan w te ansanm avèk moun sa a, ki efè l t ap fè? Ki enpak li t ap genyen? Donk, jodi a, medam, m pa rete lontan. Mwen, m konseye w, lè w nan zen avè nèg ou, ok, ou nan pwoblèm ansanm avèk li, ou pa chwazi rete ansanm avèk li ankò, sa ki nan kay yo, ou ka chita pale ansanm avè l, bon, m p ap rete avè w ankò, n ap kite, n ap sesi, n ap sela, bon, mwen, men sa m te vle, men sa m te vle, kòman n ap ka separe sa yo? E ase souvan, medam ki konn bwote yo, se yon seri de medam k ap kite nèg la, san ke nèg la pa konn si y ap kite l. Oubyen tou gen gason ki renmen bat fanm, so fanm nan wè meyè solisyon pou l kite nèg la se tann lè l pa la pou l bwote dèyè do l. Paske li konnen depi nèg la la, li p ap ka bwote. So li bwote dèyè do l. Antouka, medam mwen pa konnen, m pa la pou m jije pèsòn. Mwen la pou m konseye w. Si konsèy mwen an bon pou ou, ou pran l. Si l pa bon pou ou tou, kite l fè chemen l, kite l fè wout li. Yon moun ki enterese de li ap jis pran l. Ou konprann sa m di w? Mwen m pa nan pozisyon k ap bwote dèyè do mari w, men m panse si m te nan pozisyon sa, m konn kijan m t ap aji. Ou konprann sa m di w? Ase souvan yon moun ki ba w konsèy, e fòk ou analize konsèy moun nan ba ou a, èske li bon pou ou? Ou konprann sa m di w? Mwen bay konsèy sèt, men mwen pa fòse w pran nan sa m ap di yo. Ou konprann? Sa mwen bay yo, si yo bon pou ou, ou pran yo, ou anmagazine yo, mete lakay ou. Men si yo pa bon pou ou tou, pa pran yo. Demen si Dye vle pou w pa di, O wi se yon dam ki sou YouTube la ki te ba w konsèy men kisa men kisa jodi a w tonbe nan sa w ye a. Toujou pran konsèy moun ba ou ki nan avantaj ou. Ou konprann sa m di w? Lè moun nan ba w konsèy la, chache e pousantaj pa w ladan l. E fòk konsèy la toujou plis nan avantaj ou. Ou konprann sa m di w? Epi pou w kapab pran l. Donk mwen pa rete anpil jodi a. Mwen swete tout moun pase yon bon bon dimanch beni. Se te zanmi w Francène Wantepool n ap kwaze nan yon lòt ti videwo si papa Bondye prete nou lavi. M ale tout moun. Na wè. Ey, m di nou sa, pataje, abòne, envite zanmi nou fè menm jan tou. Epi yon gran mèsi pou tout moun ki abòne, pou tout moun ki pran le swen pou abòne, pou kite bon kòmantè pou mwen. M kapab di nou sa, mwen m fyè de tout abòne m yo, paske m pa jwenn moun denigran ladan l vrèman. M jwenn yon sèl moun ki te kòmanse di ti bagay biza, epi sof ke mwen m konn m gen teknik pou m jere l tou, epi m byen jere l, san m pa joure l, m pa fè menm jan avèk li. Alafen moun sa vin santi li nyè, so li pa kòmante vye bagay ankò. Antouka, yon gwo mèsi ak tout, tout, tout moun ki abòne. Felisitasyon avèk nou. Ay, m pa konnen anfen. N a kwaze nan yon lòt ti videyo. M ale.